nan telefòn. Gen anpil moun tou ki sou gwoup WhatsApp ki ape poze kesyon. Yo trè enkyè. Y ap poze kesyon, èske operasyon yo kanpe? Moun yo vin pi enkyè lè yo tande gen de bandi. Pa egzanp, gon ti bandi yo rele Ken Love. Misye se yon ti bandi kriminèl, misye se nèg anndan lavil. Malerezman, se sa yo di, yo di w la ke lè papa ak manman fè pitit li, li pa ka mete, li pa ka fè santiman timoun nan. Malerezman, papa misye se yon moun ki trè, m ta di granpapa misye se yon moun ki trè dosil. Se yon nèg ki p ap menm gade w nan je lè l ap pale ak ou, ekstrèmeman dou, epi pou wè misye gen pitit pitit li ki nan gang nan. Ken Love sa a, misye deklare jodi an ke operasyon yo kanpe, pa gen operasyon ankò e ke polisye yo se sou foulay yo te ye. Donk pa gen anyen. Donk yo menm, yo ranfòse tèt yo e yo vin pi, se kounye a Gran Grif la move, se kounye a Gran Grif Gran Grif. Se sa misye deklare nan mitan plizyè moun ki t ap tande l, ke l t ap pale jodi a. Misye fè deklarasyon sa yo nan zòn bò lakay li, kote misye fè konprann, paske misye gen yon pakèt kote nèg yo pa t konn ale, apati de moman sa la, jodi a, nèg yo kòmanse ap prale kote sa yo, paske yo vin santi ke yo gen libète, yo ka sikile kote yo vle. Donk misye, se deklarasyon sa l fè e ki fè ke gen yon pakèt moun nan zòn sa yo ki yon ti jan enkyè. Ke pa gen yon bidjè ki alwe a kesyon de sekirite anndan peyi a. Konseye prezidansyèl Fritz Alphonse Jean nan pale l, li te di bidjè ke yo pral gade a se pral yon bidjè de gè. Ou pa ka pale de bidjè de gè tonton pou depatman Latibonit, w ap gade l, w ap gade l konsa la non. Ok? Apre 28 desanm 2024, blende MSS lan pran nan pyèj, li tonbe e mesye yo mete dife avèk yon koktèl molotov sou li. Tout bagay kase sou Ti Rivyè Latibonit ki mete popilasyon nan sispens, mete popilasyon nan perèz. E ou konn sa ki frajil nan kesyon sa a? Sitwayen, moun ki ta dwe ap pale, ap kesyone pou popilasyon an, li nan mawon, tankou se nèg ki fè zak nan kominote a. Majistra komin nan, Dorleres. Kote yo? Yo pa prezan. Pou eseye donk gade kesyon an. Pou vin akonpanye. Ban al gade DG Fritson, DG Fritson sanble e rejwenn nou la. Ban al wè si n ka al jwenn DG Fritson byen rapid. DG. Yè swa yo pa t tande nou. Se te yon rezon byen senp ki fè yo pa t tande nou. Donk, nou pral eseye. Nou pral eseye ba yo rezon ki fè yo pa t tande nou yè swa. Wi, wi. Donk, nou sanse an misyon espesyal pou Atibonisyen yo, nou an misyon espesyal pou Latibonit. Donk, se rezon sa k fè yo pa t tande nou. Nou an misyon espesyal pou Latibonit paske nou se pitit Latibonit, nou se pitit Ti Rivyè Latibonit, nou se pitit depatman an. Donk, n ap fè tout sa k posib pou n kapab ede depatman an. Donk, tout sa lòt moun yo pa ka fè, depi nou ka fè l, nou menm n ap fè l. Donk, mwen an misyon espesyal, m pa ka di nou ki bi misyon an, men moun ki konnen, moun ki pou konnen, konnen, Vens konnen, lòt moun ki nan gwoup, m ta ka di, de rezistans avèk nou konnen, e komite de soutyen Ti Rivyè Latibonit la konnen, men gran piblik lan, m pa ka vin di la a, misyon sa a, ki objektif li, sa m ap fè ladan li. Yo p ap ka konnen kounye a, men y ap gen pou konnen wi. Menm jan tout moun ki te kotize, tout moun ki te bay patisipasyon pou te pèmèt ke misyon sa a li akonpli jodi a, n ap remèsye yo e n ap di yo kenbe fèm pa lage, kontinye kolabore, kontinye kotize, kontinye bay koutmen, paske viktwa final la se pou nou l ap ye. Donk yo menm tou, moun p ap ka konnen yo jodi a, men ann tann, ann.